Avèk Bondye, ou kapab travèse lè gwo dlo. Ou kapab travèse lè enpak. Ou kapab kase lè chèn. Avèk Bondye, tout wout ki fè nwa devan w, tout fenèt ki fèmen devan w, gran pòt kapab ouvri. Sèlman sa w dwe fè, pa rete elwanye de Dye. Pa rete twò lwen de Dye. Se yon santi kè w k ap di, mwen bezwen w Jezi. Amèn. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Anpil fwa, tantasyon an vini, li vini pou l fini avè w. Li paske w pa kole sou Bondye. Si w te kole pou Bondye, sou Bondye, se vre, le dyab li menm li la pou fè detounen l'enfant de Dieu vers le vrai chemin. Pou frè, pou fè detounen l'enfant de Dieu vers le chemin du ciel. Kole sou Bondye, zanmi. Amèn, amèn. Di Senyè a rete bò kote w. Rete bò kote w nan lè sa. Si Jezi li menm te tante, se pa ou pa ta tante. Si Jezi li menm te jwenn tout bagay sa yo, se pa ou pa ta tante. Jezi se bra vèt, li brile. Kòman ou pa ta vle ou menm ki se bra chèch pou pa ta brile? Yon ti bra sèch, yon ti pay sèch tankou w, yon ti pay sèch tankou m, kòman pou n pa ta ka brile? A chak fwa latantasyon vini, se pou di, Jezi te brile. Men Jezi te brile, li p ap brile ankò. Konbyen fwa gen de bagay ki vin sou wout ou, ki ta dekouraje w, ki ta detounen w nan wout la, Men ou di gade, avèk Jezi, m ap avanse pi prè, m ap kole pi pre Bondye. Se dezi w. Se dezi m. M ap di se dezi m. Mwen vle tande vwa Bondye pi plis. Paske a chak fwa m lwen Bondye, Dyab la gen yon fason ke l ka itilize m. A chak fwa w lwen Bondye, dyab la gen yon fason ke l ka itilize w. A chak fwa w lwen Bondye, dyab la gen yon bagay ke l ka itilize w pou al fè. Kouman w te ka konprann? Si yon moun k ap tande menm pawòl ansanm avè w, se li menm ki leve kont ou. Anpil fwa sa konn rive. Kouman w te ka konprann? Non. Ou p ap ka tande lavwa dè zougan. Ou p ap ka tande yo. Ou p ap tande moun konsa. Rezon sa a, dyab la p ap itilize yon ougan pou vin pale avè w, non. Li p ap itilize yon manbo pou vin pale avè w paske w p ap tande yo. Men l ap itilize yon moun ki pwòch ou pou vin pile pye w. Pou vin pile pye w. Anpil moun, tantasyon yo se yon moun ki pile pye yo. Anpil moun tantasyon yo, se yon moun ki joure yo. Anpil moun tantasyon yo, se yon moun ki di yo yo konnen sa yo pa dwe, yo pa janm konnen. Anpil moun tantasyon yo, se yon moun ki tante, ki di yon bagay ke li pa t dwe di yo. Epi, li tonbe vre. Li tonbe vre. M pa konn konbyen moun ki tonbe nan lè sa. Men m ap di w, mande Bondye lebra pou leve. Si w tonbe nan lè sa, ou mèt rele m. M ap kite nimewo telefòn mwen, rele m, m ap priye avè w. M pa konn konbyen moun ki t ap sèvi Bondye fidèlman. Anpil fwa, se peyi etranje ki enfliyanse sou lavi yo. Wi. Gen anpil sèvitè e sèvant Bondye, men peyi etranje enfliyanse sou lavi yo. Sa yo pa t konn fè, Depi yo fin rive aletranje, yo kòmanse fè yo. Tantasyon anvayi yo. Men gen yon sèl fason. Gen yon sèl fason ke ou kab reziste. Gen yon sèl fason ki ka w pase sou la tantasyon. Ou kapab kite bagay sa yo dèyè. Anpil fwa, ou gen anpil bagay ki konn pase w. W ap bay yon temwanyaj. Gen moun ki soti pou kritike w. Gen moun ki soti pou pale w mal akòz de temwanyaj ou a. Gen moun ki soti pou di w, an konsa l te ye la, konsa frè Wisnel te ye la, se moun sa l te ye la, se moun sa frè Ti Pyè te ye la, sè Ti Jak se moun sa l te ye la, epi l t ap pale konsa, e m te panse l se yon afè, se moun sa l te ye la, akoz de temwanyaj ou a. Men lèse m di w, kèlkeswa ou menm ki ta gen yon temwanyaj, ke ou ta bay temwanyaj ou, yon moun ta pale, yon moun ta pale devan w, li pale dèyè w, pou l kritike w akoz de temwanyaj ou. M ap ba w repons pou ba li, tande. Di gade wè temwanyaj mwen an, mwen kite l dèyè deja. Temwanyaj se rezilta m. Gen diferans antre bi temwanyaj e temwanyaj. Kisa, ki diferans ou ka fè antre bi temwanyaj e temwanyaj? Bi temwanyaj se kòmsi yon bagay ke m bezwen, yon bagay m ap chèche. A, mwen kapab di frè, frè Ti Pyè ede m priye pou tèl bagay ke m bezwen reyalize. Sa se yon bi temwanyaj. Mwen gen yon bi devan Bondye, yon bi byen detèmine, yon bi temwanyaj. Anpil fwa, se nan legliz la mwen prezante l. Mwen di, mes frères et sœurs, ede m priye. Mwen gen tèl obstak devan m ke m vle franchi. Men apre m vin fin franchi obstak sa a, apre m fin pase baryè sa a, Aprè m fin pase gwo enpak sa nan vi m, kòm rezilta, mwen gen sa k rele temwanyaj. Ebyen, e pa pou san rezon, mes frères et sœurs, mwen di w ke aprè temwanyaj ou a, gen moun ki ka vin a la repantans, e konsa tou gen moun vrèman ki ka sèvi temwanyaj ou a pou l pale w mal. Lè sa a di, Gade, mwen kite temwayaj sa a dèyè. Desepsyon sa a mwen di w ke m t ap pran an, mwen kite l dèyè deja. O, pèp Izrayèl la t ap soufri ann Ejip. Men apre, pèp Izrayèl la gen pou l chante desepsyon l yo, kalamite l yo. Desepsyon ke l t ap pran yo, li te kite yo ann Ejip, li pa ladan yo ankò. M pa konn konbyen imilyasyon ke w pran nan vi w, men w wont pale jodi a. M pa konn konbyen imilyasyon ke w pran nan vi w, men w pa ka pale l. Avèk kretyen paladò sa yo, w pa ka pale l. Gen temwanyaj ou fin bay legliz, frè m. Se legliz la pou w ta kite, se zòn nan pou w ta kite, paske pou jan vrèman. Sa pral toumante w, pou jan sa pral sèvi jouman pou ou. Men ou menm m ap di w sa frè m sè m. Di mwen kite sa dèyè deja. Nan bi temwanyaj ou a w ka ap kriye. Lè w ap bay bi temwanyaj ou a w ka ap kriye avèk yon dlo nan zye. Men temwanyaj pa gen kriye ladan l. Temwanyaj se kè kontan. Temwanyaj se solisyon. Temwanyaj se rezilta pwoblèm ou. Temwanyaj se pitit ou te bezwen an, ou vin jwenn li. Temwanyaj se tout sa ke ou te bezwen ke ou jwenn li. Li sèvi de temwanyaj pou ou. Temwanyaj se tout sa ke ou jwenn aprè tout yon kalamite. Temwanyaj se tout sa ou jwenn aprè tout yon dal soufrans ke ou te fin soufri. A chak fwa w fin tante, ou sòti nan tantasyon an, se yon temwanyaj li ye. A chak fwa w te tonbe, se yon moun ki te lèse w tonbe, se yon temwanyaj li ye. Lè sa a, ou pa atè a ankò non. Ou leve. Ou leve atè a. Frè m, sè m, m ap di w, kenbe temwayaj ou. Kenbe, kenbe, mes frères et sœurs. Kenbe temwayaj ou. Pa jete temwanyaj ou pou moun. Pa jete temwanyaj ou pou pèsòn. Aprè sa Bondye fin fè avè w la, ou pa ka rete san w pa pale. Aprè sa Bondye fin fè avè w la, aprè wout ke l fin franchi avè w la, ou pa ka rete san pale. Ou gen yon temwanyaj. Ebyen, se te frè w Wisner. M ap toujou pote ti konsèy pou ou, pou m di w ke temwanyaj ou se rezilta pwoblèm ou. Temwanyaj ou se rezilta pòt fèmen w. Temwanyaj ou se rezilta desepsyon w. Rezilta gwo van k t ap soufle w la, ki pa soufle w ankò a, li se yon temwanyaj. Rezilta tantasyon an, lè w te fin tante a, ou fin tonbe a, lè w tante w tonbe atè plat la, ou vin menm legliz ou pa t ka ale ankò a, anpil moun t ap kritike w. Aprè w fin leve, li se yon temwanyaj. Gen bagay ki fin pase w frè m, ou pa ka ap di pèsonn ni, ou pa ka rakonte pèsonn ni, paske vrèman bagay la tèlman tèrib. Si w rele zanmi, l ap mete w nan lari. Pa gen pèsonn ke w ka di sa. Men Dye renmen lè vrèman ou pa engra avèk li. Mèsi frè m. M ap di w, ou menm ki tonbe nan tantasyon, leve. Dye gon lòt bagay ke li ka fè avè w. Leve. Dye gon lòt chemen ke li ka franchi avè w. Leve. Dye gon lòt bagay ki ka itilize w pou fè. Pa rete atè a. Pa rete kote w ye a. A chak so w fin pran, a chak tonbe w fin tonbe, m ap di w frè m, se plis fòs ou genyen pou w leve. Mèsi. Se te zanmi w, frè w, Wisnel, ki te vini pou pataje mòso pen de vi sa, mòso pen espirityèl sa, moso pen sa, lè ou fin manje l, ou pa ka grangou ankò a. Ebyen, tout moun ki te grangou, ki te gen yon fen espirityèl, ki te grangou de la parole de Dieu, ou sinon ki grangou la parole de Dieu, chèche a voir Dieu menm. Konsa, ou pap egrèt, e w ap toujou gen chans pou tande nou lè nou pase pou nou pataje yon ti konsèy ansanm avèk ou ankò. Mèsi ou menm k ap travay, mèsi ou menm ki pral gade ti bout videyo sa a talè. Mèsi ou menm tou ki like paj sa. Mèsi ou menm e k ap asiste ki wè l. Konsa, ou kab ankouraje, kenbe fèm, kèlkeswa ou tonbe, ou kapab leve, e Bondye ka fè yon wout avè w. Mèsi, mwen kite w la, mwen pa kite w jan ou ye a, mwen pa kite w konsa, men mwen lage w nan de pla men Bondye, kèlkeswa ou menm ki tonbe, pou Bondye leve w, kèlkeswa ou menm ki pral ki pral tonbe tou, pou Bondye fòtifye w avèk bwa pwisan l, o non de Jezi, mèsi. Rete anpè. Ke Bondye nan gras li, nan amou l, kapab kontinye beni w e gade w sur le plan social, économique et spirituel au nom de Jésus.